Konbyen jenn gason, jenn fanm ki tonbe nan goumen, an esperan efektivman ke moun sa yo te sensè, yo te onèt, yo t ap mennen yon batay de peyi fas a Jovenel Moïse. Moun sa yo mouri pou pèmèt de dirijan politik al an Frans, al bwè chanpay epi ap pase Ayiti nan betiz. Se pou sa moun sa yo mouri. Gade lòt la avan yè. Se pou sa moun sa yo mouri. Men se vre. Se pou sa yo mouri. Lè l rive an Frans, epi l ap chante Ayiti cheri, pi bèl peyi. L ap trip sou moun yo. L ap kale kò l sou moun yo. L ap fawouche nou. Ayiti pi bèl peyi. Se egzakteman sa wi, se peyi pa l la vre. Peyi pa l la diferan. L ap bwè chanpay, li kay mèt li. Lè w wè André Michel ap chante konsa, wi, l ap selebre, se nòmal pou l ap selebre Ayiti pi bèl peyi. Nan pwen, wi, peyi sa dous vre. Peyi sa dous vre. Kòman pou yon nèg avoka nan yon peyi ki p ap menm fonksyone? Ou pa menm ka al nan bawo, ou pa menm ka al nan tribinal, ou gentan miltimilyonè, ou chaje lajan, ou chaje sekirite. Ou wè se yon bon peyi wi, kèt alon bon peyi.